Konsèy mwen pou nou maten an. Sèvi Bondye byen. Konsèy mwen pou nou maten an. An nou wè si n a pran pa nan premyè okazyon. Konbyen moun ki avèk mwen la? Kiyès la k vle aklame Seyè a? M fin avè w, m ale. An nou wè si n a pran pa nan premyè okazyon. M p ap travay pou dezyèm okazyon. M p ap travay m al reziste antekris an. M ap travay depi avan l parèt pou m deplase. Car le ministère de l'iniquité agit déjà. Il faut que celui qui l'est retenu ait disparu. Fòk mwen ale pou l parèt. E m vle w konprann maten an, ann efòse n pou n pa al nan fight ak antekris. Ann efòse n depi twonpèt la sonnen pou n ale. Kiyès la k dakò sa la a? Depi l sonnen pou ale. E legliz la, lapot Pyè te di konsa, le salut, amen, est plus proche de vous que lorsque vous avez cru. Amen. Legliz, tande byen, mwen menm m pa konn pou ou menm, men mwen menm k ap pale la a, depi jou m aksepte Leseyè, m poko janm santi mwen motive konsa pou m al nan syèl, paske m santi lè a rive. M pa konn si gen moun la k santi sa. Depi m aksepte Leseyè, se premyè peryòd mwen santi gon bagay ki pral pase. Alelouya. Si w vle konprann, konprann. Si w vle dakò, dakò. Gon bagay ki pral pase. M pa konn kilè l ap pase. M pa konn kilè l ap pase. Men m vin di w maten an, tout kondisyon yo reyini pou Jezi desann. Ayayaya. M ap pale maten an, tout bagay planifye, tout bagay fèt deja. Ke moun ki mètdam kite mètdam, ke raketè kite rakèt, ke blofè kite blofè, ke tripòt, ayayaya, ke deboche ranmase pye yo. Lè a! Lè a rive. Di avè m lè a rive. Gade yon moun, gade l, pa ba l lamen, di lè a rive, lè a rive. Lè a rive. Lè a rive. Si w t ap dòmi, reveye w. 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 Si w t ap bay blag, reveye w. Si w t ap fè peche, reveye w. Lè a rive. Antekris lan zòn nan deja. Foto l la deja. Preparasyon l la deja. Mak labèt la prepare deja. Kris prepare tou. Amèn. Macron di m l ap vini. Macron montre m li parèt vrèman. Men m ap di Macron, se pa sèl bèt la k ap vini. Jezi ap vini. Gen de cha de fe anlè a. Alelouya! Se pa sèlman labèt k ap vini, men gen de cha de fe anlè a. M ta di a Macron, anvan bèt la vini an, gon cha de fe. Syèl la pral ouvè, Jezi pral desann avèk lame syèl la pou l vin chache pèp pa l la. Alelouya glwa. Oh amèn. Alelouya glwa. Di avè m alelouya glwa. Oh wi Macron la bête est là. Mais Jésus est là aussi. Hein. La bête arrive. Jésus est déjà là. Amen. Jésus est déjà là. Li avè m tous les jours. Si jodi a m ap viv toujou, parce que Jésus est là. Si dyab pa fin avè w deja, Jésus est déjà là. Jésus est déjà là. Jezi anndan kè m. Jezi anndan kay ou. Jezi anndan lavi w. Il est là. Il est là. Il est là. Oh, m sou wout mwen. Kanaan m pral la. M pa konn kiyès ki pral avèk mwen. M ta renmen tout moun sou mwen, m fin avè w la. M sou wout mwen, m pral Kanaran. Si w prale, ann ale. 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 Ou wè sa w pa t dwe wè. Mwen wè sa m pa t dwe wè. Se premyè fwa m santi gon bagay ki pral pase. Legliz, ayayay. Legliz, tande byen wi. Tande legliz. Ou a fè anlèvman kounye a, li ka fèt nenpòt ki lè. Nenpòt ki lè. La bête est là, elle arrive. Men bèt la devan. Men bèt la bò dlo a. Kòman yo rele rivyè sa, hein? Hudson. Hudson. Bèt la devan dlo a, Hudson River. Men l kanpe la. Une bête qui monte de la mer. Men bèt la kanpe anfas dlo a, a New York. La bête est là. Elle est là. La bête est là. Donk, m pa ka jwe ankò. Le retour de Christ est imminent. Christ peut venir à n'importe quel moment. Pa gen kretyen ankò. Jérusalem, capitale mondiale. Imaj bèt la prezante a Nasyonzini. Se pa bliye ke Nasyonzini li ki regwoupe tout peyi sou latè. Kounye a, tout peyi sou latè gentan antre nan bèt la. M vle w konprann sa. Imaj la w wè la a, tout peyi vote pou l la. M vle w konprann sa. E tout peyi gentan antre nan antekris la. Se yo pa ta ka mete l san tout peyi pa aksepte l, pa vote l. Yo gentan gen imaj la la. Imaj la, imaj la enpoze l. Li la. Donk, pou m ale dabò, fòk apostazi a ba son plen. La te fini. E nou pral wè l semèn nan, wi. Il y aura des temps difficiles, les hommes seront. E sa yo rele description de l'apostasie. Immoral, irreligieux, ingrat, rebelle à leurs parents, blasphémateur, débauche, volè, mantè, calomniateur. Rayi les champs de bien. Fè manti sou moun. Ok, kounye a, apostazi a parèt.